Kettia Jean Pierre Telor. Se traktasyon ke moun yo ap fè, se pa premyè fwa ke y ap fè l, mwen te toujou atann mwen a sa. Men se trè malere ke moun yo pa konprann jistis lan, kijan l fonksyone. Bon, mwen menm patikilyèman, mwen konprann egzakteman m pa gen dwa sa. Mwen, jistis lan pa yon jwèt kote ke lè w fache ou pote plent epi lè kè w kontan epi w di retire plent. Mwen panse ke nan nivo sivil, petèt ke m te ka toujou di bon, si m te pote yon plent nan kesyon sivil lan, m te mande yon dedomajman, la petèt ke l te ka revyen a mwen menm, la patikilyèman m pa avoka, m ka toujou rezève m le dwa pou ke mwen di sa. E nan kesyon penal lan, mwen pa kwè ke mwen menm mwen gen dwa sou sa. Si ke m te fin pote yon plent deja, mwen siyen sa, li revyen a la jistis pou yo kapab fè swit nesesè yo, swit legal yo. Mwen pa kwè ke mwen gen dwa sa. E anplis de sa tou, mwen m ap viv nan yon sosyete ke mwen respekte moun. Mwen respekte tèt mwen. E tout moun ki te akonpanye m, dwa de lòm, mwen respekte tout òganizasyon ki te akonpanye m, òganizasyon fanm yo, yo tout ki te akonpanye m, yo te pran risk lan ansanm avèk mwen. Mwen kwè ke nenpòt sa ke m ta va fè, yo menm, yo t ap konnen l avan. Mwen konnen egzakteman kote dwa kòmanse, kote dwa fini. Gen anpil enfòmasyon ki ap sikile sou rezo sosyo yo, gen de medya ki releye de enfòmasyon. Ki kote ou panse enfòmasyon sa yo soti? Èske w kwè gen yon men kache dèyè yo? Paske nou tande avoka w, Mèt Mario Delcy, ki te pale gen yon men politik ki anpeche dosye a li avanse. Mwen menm patikilyèman, m p ap spekile, m p ap di ke men kache ou pa, men tou senpleman, mwen jis wè ke dosye an, li gen yon lantè ladan l. Une fwa ke yo te gen yon mandat d'amener ki te genyen kont mesye an, nòmalman, se lapolis pou ki ta fè travay pa l. Mwen jis wè ke travay lan pa fèt paske daprè des enfòmasyon, moun nan ap sikile nòmalman e sa mete m mwen menm tou dan lensekirite paske si ke gen yon moun k ap gade w, ou menm ou pa wè l, sa se mwen menm ki nan ensekirite e sa li deranje m. Mwen rete kwè ke dosye an ap avanse jan l sipoze avanse. Si gen men kache dèyè l, mwen konnen ke gen anpil rega tou ki dèyè dosye an, non sèlman nasyonal e entènasyonal ki dèyè l. Men kache an p ap ka rete kache tout tan, paske gen anpil zye k ap veye dosye an ki kote ke l prale. Kijan w konprann lantè ou di ki genyen nan dosye a? Èske se pa rapò avèk akize a, li zanmi avèk de gwo otorite anndan peyi a? Sa li revyen avèk avoka, petèt ke genyen yon tèm legal ki dèyè lantè dosye an. Etan done ke m pa avoka an Ayiti, m pa konnen kijan sistèm nan fonksyone, li t ap preferab avèk otan de sajès ke m genyen pou m kite se avoka ki pale de kesyon dosye, dosye lantè de dosye an. Paske petèt ka gen lòt bagay ki dèyè l ki pa obligatwaman dosye politik. Mwen, dosye sa, m panse ke m pa kwè politik ka rantre nan pou jere nan dosye sa. E, an plis de sa tou, m pa kwè l t ap bon pou peyi an. Si ke ta gen yon men kache an Ayiti, entènasyonal lan li menm l ap jije, e l ap jije trè mal, e m pa ta vle ke dosye pa m nan fè ankò ke entènasyonal jije peyi nou an mal. Jan m di an, mwen kwè nan jistis peyi m. M ap jwenn jistis paske se sa ke mwen vle. Jistis e reparasyon. Vwala, Nice Simon, majistra, alòs Ann pou tout moun, nou sonje se non sa, menm lè machann yo konn ap pale, yo di wi Ann, tèl bagay, tèl bagay, e se wòl sa l te jwe, e ou konnen nan fim sa, e aktè Toto Bicha te papa l, epi Kato, e Nice Simon. Majistra Taba la, li denonse traktasyon epi avèk difamasyon ki ap fèt kont li, lè ke y ap yon lèt ki ap sikile sou rezo sosyal yo, yon lèt byen longè ki ta lese kwè li ta retounen ak Yves Léonard, li di se manti, se pa vre, li denonse manèv ki ap fèt konsènan li. Li te nan mikwo Kettia Jean Pierre Telor. Epi lòt pwen nan aktyalite a, pòt pawòl polis nasyonal la, Michel-Ange Louis.